John koupe sa, bay Ti John mesaj sa mwen. Mesye tande. Mesaj sa m voye l pou Barbecue. Sa pou Izo. E fò n fè m repons. Sa pou Lanmò 100 jou. Fò n reponn mwen. Sa pou Krisla. Reponn mwen. Sa pou Jeff Kanaran. Se yon mesaj m ap voye ba nou, reponn mwen. Moun k ap pale avè n nou se yon moun ki sanble avèk nou. M soti nan geto a tou. E moun anba m ye. M pa moun anlè. Sa n pase a, m pase l tou. E santiman k fè m pa gen zam nan nan men m. Leta pote l ban mwen, m pa pran l. Santiman k fè m pa gen zam nan nan men m tou. Paske Leta ayisyen te pran, te mete yon zam nan men m pou m t al touye moun tou, m di non, ban m rete. Yo fè m fè 3 zan ap soufri, ap pase mizè. M rete, m pa pase mizè. Yo ban m prizon, yo ban m manda, yo sezi kay mwen, yo pran teren m, yo pran machin mwen. M pèdi 84 machin nan lokasyon. Leslòve te pou mwen l ye. Leta pran tout. M pa kouri. Gon nèg ki rele Rejwi Oustang. Misye pran 180 mil dola ameriken mwen pou machin li t ap achte nan auction pou mwen. Nèg sa te sipèvizè ladwàn. M pa mawon, m pa ba l prizon, m pa ba l manda. M rete, m pa mawon, m di m pa pral nan gang nan, m di m pa pral kenbe zam, m ap rete paske m se moun. Mesye, Lanmò 100 jou, Babekyou, Izo, Jeff Canaan, pèp la pa kapab ankò. Epi reponn mwen. Ti Lapli, pèp la pa kapab ankò. M ta renmen tande kilè w di pèp la retounen lakay li. E se si di mwen k ap mennen yo ale, n a touye m. M deside, m deside moun ki kite lakay yo, jou nou di pou yo vini, m ap vin avèk yo, m ap mennen yo ba nou. Yo pa kapab ankò, pèp la soufri twòp. M bouke wè moun lè lapli tonbe la k ap kouri. Moun yo pa ka dòmi nan kan ankò. Fò n fè yon sispann. Mwen menm yo te pot zam nan ban mwen, m pa pran l. E m te nan menm, m te ka nan menm pozisyon avèk nou jodi a. E m p ap ba nou manti. Si m te nan plas Izo, nan plas Babekyou, m t ap mechan menm jan avè nou paske yo fè m mal. Paske moun isi fè m mechanste. Men m santi pèp sa soufri twòp. Li pa kapab ankò. Mesye, li lè li tan pou n di pèp la vin tounen lakay li. Ouvè pòt yo. Debare wout yo. Paske si n ap ret tann Leta, sa m wè la a, tout timoun ap fin ansent, tout timoun ap fin gaspiye, tout maladi ap fin touye moun nan kan yo. Moun yo gade kote yo manje la yo fè bezwen yo. Lè lapli tonbe se sou de pye yo rete yo pa ka dòmi. Mesye bay pèp la yon chans, pèp la bezwen yon chans. E mesaj sa, voye l bay Izo pou mwen. Voye l bay Ti Lapli, voye l bay Babekyou, voye l bay Lanmò 100 jou. Mesye ouvè, ouvè, ouvè zòn nou yo. Fè pèp la retounen. M pa retire nou chèf. E pa gen moun k ap vin retire chèf nou nan men nou. Nou ka toujou chèf, men di moun ki ale yo tounen. Yo ka yo anvi viv. Jodi a nou wè pa gen kouri. Moun Solino anvi tounen lakay yo. Moun ba Dèlma anvi tounen, moun Dèlma 30 anvi tounen. E pa yo k pwoblèm nan. Nou konn pwoblèm nan deja, nou konn kiyès ki pwoblèm nan. Nou konn moun ki danje yo. Sa ti pèp sa k pa gen anyen nan men l k ap sa n ka defann? Nou ka goumen avèk moun a zam? Ki bò? Pandan mwen menm e bib m gen nan men m. E malfektè isi, malfektè isi k preche moun yo ki di bib la e zam. Manti wi. Piga n kwè sa e zam li ye vre non. Sa pa ka fè anyen pou bandi non. Kisa w ka fè sa fason Galil, an fason M4? Sa pa ka fè anyen devan Galil non. Nou kouri twòp moun Dèlma 3 yo. M anvi jwe foutbòl mesye. M se prezidan yon klèb foutbòl. M bouke wè jèn gason ki konn jwe foutbòl yo k ap soufri. M anvi moute teren ankò. M anvi al rejwe foutbòl. M anvi al dadadou. E mwen k prezidan ASD. M anvi retounen al jwe foutbòl. Mesye s on nèg ki soti nan menm kote avèk nou, nan geto avèk nou. Jodi a m pòv, m pa posede anyen. Leta ayisyen mete m pòv, yo pran tout sa m travay fè. Nèg yo pran kay, yo pran machin, yo ban m manda, yo mande arete m, yo met nèg dèyè m. Jodi a m goumen, m sere kò m, m antre tèt mwen, m soti jodi a. Men m mande nou pou n bay pèp la yon chans. Pèp sa pa kapab ankò. Pèp la kouri twòp. E jodi a, e m vle viv ansanm. M vle viv ansanm pran, pran, pran medya, pran radyo yo pou n depoze, pou n di pèp la retounen. M pa di n.